Gen yon plant ki rele sitwonèl an kreyòl, men an anglè yo rele l lemongrass. Premye fwa m te wè plant sa a, m te panse se te yon zèb, se te yon raje ke l te ye. Lè l fre, li gen yon ti sant menm jan a sitwon. Men, mwen menm, aprè m te fin pran tan pou m etidye, pou m envestige byenfè, kapasite oubyen bagay ke plant sa a li menm li ka fè, ebyen, m te sezi, e se kèk nan benefis ke plant sa a genyen pou sante nou ke nou pral diskite maten an nan pwogram sa a. Sitwonèl ap ede moun ki gen anpil maladi asid, moun ki soufri gastritis, moun ki soufri ilsè nan lestomak yo, paske li gen anpil tanin ladan l, li gen anpil flavonoyid ladan l, ki se gwo antioksidan k ap ede w elimine oubyen netralize, desann asid ki akimile pou twòp tan nan lestomak ou e k ap manje vyann anndan lestomak la, fè l tounen yon maleng. Ebyen, lè w pran sitwonèl la, l ap ede w evite sentom asid reflux. Se lè asid la akimile twòp epi l kòmanse monte nan gòj ou chak fwa w kouche nan maten ou santi gòj ou ap fè w mal oubyen l ap pike w oubyen l ap grate w e l ap fè w evite tou sentom oubyen konplikasyon gastritis avèk ilsè. An pasan, m ap fè nou tout konnen, nou tout k ap tande m la, si yon moun soufri gastritis ou gen ilsè nan lestomak ou, ou gen maladi asid, ou ka pran pi gwo medikaman ki egziste yo. Men, lè w fin pran medikaman sa yo, si w ale se manje ki gen plis asid yo, w al manje, si se bwason ki gen plis asid yo, tankou bagay tankou kafe, bagay tankou alkòl, bagay tankou soda w al bwè, san lestomak ou pa gen lòt manje ladan l, ebyen ou gen dwa pran pi gwo medikaman yo, asid la li p ap rezoud. Men sitwonèl li menm, si w pran li, l ap ede w korije ni sentom ni konplikasyon ke asid la li menm li ka ba w. Sitwonèl, an pasan, l ap ede w tou elimine, desann, kontwole yon bakteri ki viv nan lestomak nou ki kapab ban nou gastritis ki rele Helicobacter pylori. Helicobacter pylori a se yon bakteri ki pwisan anpil e se sa k fè lè w genyen li, lè doktè dekouvri ke w genyen l, li ba w 3 medikaman, 2 antibyotik avèk yon lòt anti-asid pou kapab ede w elimine bakteri sa. So, si w genyen bakteri sa, sa w ta dwe fè, ou ta dwe kontinye pran 3 medikaman sa yo ke doktè preskri w, paske Helicobacter pylori a, yon sèl medikaman pa ka elimine l, e ajoute te sitwonèl la sou li jiskaske tretman an li menm li konplete. Paske m ap fè nou konnen tou ke Helicobacter pylori a, se youn nan pi gwo koz gastritis, se youn nan pi gwo koz ilsè nan lestomak, men se youn nan pi gwo koz tou kansè nan lestomak. So, si w genyen ni, ou ta dwe fè tout sa w konnen pou w trete l. Lòt bagay ke sitwonèl la li menm l ap ede w trete, se move sant nan bouch nou. Anpil fwa, gen moun ki gen move sant nan bouch yo, se bakteri ki akimile nan bouch yo, se bakteri ki akimile nan dan yo oubyen nan jansiv yo, oubyen se enflamasyon jansiv yo, oubyen dan pouri, oubyen lòt enfeksyon nan bouch yo. Men gen lòt fwa tou, nou genyen move sant sa nan bouch nou, paske nou gen yon maleng nan lestomak nou, e maleng sa a, chak fwa nou pale, sant lan k monte a, ebyen li sòti nan bouch nou. So, sitwonèl l ap ede w trete ni jansiv anfle, l ap ede w trete ni move sant ki nan bouch ou, e l ap ede w trete tou maleng ki gen dwa bay move sant nan lestomak ou. Kijan pou ta fè l? Ou gen dwa bwè te sitwonèl la e ou gen dwa pran te a, ou gagare l tou epi w jete l pou l ede w trete sa k nan gòj ou. Men si se pou lestomak ou w ap pran l, fò w bwè te a pou l ede w trete maleng sa ki nan lestomak ou oubyen enflamasyon sa ki nan lestomak ou. M ap di nou tou avan m ale pi lwen ke sitwonèl la li genyen kapasite pou l trete oubyen pou l ede nou trete tout maladi sa yo, se gras a de konpozan chimik ki ladan l ki pwisan anpil. Pa egzanp, 60 a 80 pousan konpozan chimik lwil volatil ki nan sitwonèl la, se yon bagay ki rele sitral avèk youn ki rele sitwonelal, ki reprezante 80 pousan konpozan l yo. Men li genyen lòt tritèpenoyid tankou cymbopogon e l genyen cymbopogonol. Bagay sa yo pwisan anpil pou ede nou trete anpil maladi. Li genyen flavonoyid tankou luteolin, li genyen quercetin, li genyen kampferol e li genyen apigenin. Li genyen tou anpil konpozan fenolik tankou elemicin, li genyen katekòl, li genyen asid klorojenik, li genyen asid kafeyik avèk idwokwinòn. Anplis de sa, w ap jwenn anpil vitamin A, vitamin B1, B2, B3, B5, B6, asid folik nan sitwonèl la. E san w pa rann ou kont, tout vitamin sa yo, lè w mete yo ansanm, se vitamin ki konpoze sa yo rele B konplèks la. So, si w pran sitwonèl, w ap pran B konplèks la san w pa bezwen pran sipleman B konplèks. Lòt bagay w ap jwenn nan sitwonèl la tou, li gen anpil vitamin C, li gen magnezyòm, li gen fosforis, li gen manganèz, li gen copper, li gen potasyòm, li gen kalsyòm, li gen anpil zenk e li genyen fè ladan l tou. So, sa yo, m mansyone yo pou w konnen benefis ke Sitwonèl li menm li pral ba w pou sante w yo, li gen bagay anndan l ki ba l kapasite sa a pou l kapab ede w trete maladi sa yo. Sitwonèl gen kapasite pou l ede w trete enfeksyon e plizyè tip enfeksyon. Li gen kapasite pou l ede w trete enfeksyon ameba, ki se yon enfeksyon ki bay dyare e ki koze pa yon parazit ki rele Entamoeba histolytica. Ebyen, sa yo, se youn nan enfeksyon l ap ede w trete. Sitwonèl ap ede w trete enfeksyon ki koze pa bakteri tankou Bacillus, tankou E. coli, tankou Staphylococcus, enfeksyon Salmonella, enfeksyon Shigella, e gras a anpil sitral ke m mansyone a, ki enpòtan anpil paske li gen alfa sitral la e li genyen beta sitral la ki enpòtan anpil e ki pwisan anpil pou trete tout enfeksyon sa yo. Pifò nan bakteri ke m sot site la yo, y ap ba w dyare lè w genyen yo. Se sa k fè tou sitwonèl se youn nan pi bon bagay ke w ka pran lè ou genyen dyare, si w poko konnen si se enfeksyon ki ba w li, oubyen si se yon move manje ki ba w li, oubyen si dyare a rete twò lontan sou ou, oubyen si dyare a vini ak fyèv, ebyen ou ta dwe kòmanse pran te sitwonèl la. Sitwonèl bon tou pou lòt enfeksyon fungus ki kapab ni sou po nou, ni nan pye nou, ni nan zong nou, ni nan po tèt nou. L ap ede w trete l si w itilize lwil sitwonèl la melanje avèk lòt lwil ke m pral esplike pi devan. Etid montre tou ke lwil sitwonèl la, l ap ede w elimine parazit ki rele plasmodium nan ki ka koze maladi tankou malarya, e nan yon 86,6 pousan lè yo konpare l avèk lòt tretman konvansyonèl ki etabli deja tankou klorokwin ki la pou trete maladi malarya a. Lè w itilize klorokwin nan, l ap elimine plasmodium nan nan yon 100 pousan. Men si w on kote ou pa kapab achte oubyen ou pa ka jwenn klorokwin nan e yo gentan di w ke w gen malarya, ou kapab kòmanse pran sitwonèl la paske l bon anpil, daprè etid yo, l ap elimine plasmodium nan nan yon 86,6 pousan. M ap di nou ke sitwonèl li menm li bon tou pou l trete anpil lòt enfeksyon, l ap ede moun ki gen enfeksyon nan poumon yo, moun ki gen enfeksyon nan sinis yo, moun ki gen enfeksyon mycobacterium, li bon tou pou moun ki gen enfeksyon pwotozoa, li bon pou moun ki gen enfeksyon nan trip yo, e li bon anpil tou pou ede moun desann fyèv lè ou gen fyèv ki gen dwa gen orijin li nan yon bakteri, nan yon viris k ap afekte w. Lòt benefis ke sitwonèl la li menm li gen pou sante nou, se ke li bon anpil pou l ede nou eradike, elimine radikal lib ki lè bagay sa yo akimile nan kò nou, yo pral afekte selil nou yo, ki pral afekte ògàn nou yo, ki ka mennen a kansè. Sitwonèl li menm, li bloke move anzim ki kap fòme nan kò a, anzim ki pral defòme selil nou yo, anzim tankou xanthine oxidase ki pral akimile nan kò nou e konsa ban nou plis radikal lib, sitwonèl bloke bagay sa yo. Rechèch montre tou ke sitwonèl anpeche mitasyon fèt nan selil nou yo. Mitasyon se bagay ki pran yon selil k ap fonksyone nòmal, li defòme l, li gate fòm selil la, e konsa tou li gate fonksyon selil la, e konsa li ka mennen kansè. Sitwonèl ap ede w prevni e ap ede w trete kansè tankou fibrosarcoma. Li bon pou l elimine, pou l limite pwopagasyon, pou l anpeche metastasis kansè nan poumon nou, e li bon tou pou l ede w trete e ede w prevni kansè nan fwa tou. Sitwonèl bon anpil tou pou ede w trete enfeksyon po. Enfeksyon po a, ou kapab itilize lwil la sitou, men fòk ou melanje l avèk yon lòt lwil ke m pral esplike w pi devan. Men li bon tou pou l ede w trete blesi. Pa egzanp, si w blese, lave kote w blese a epi pran yon twal blanch ki pwòp, mete lwil sitwonèl la nan twal la epi mare l sou blesi la, l ap ede w. E si w gen enfeksyon po, oubyen si w vle kenbe po w an sante, oubyen si w vle netwaye po w, ou gen dwa mete kèk gout lwil sitwonèl la nan losyon ke w ap itilize pou pase sou po w, ou gen dwa pase l chak swa avan w al dòmi. Paske sitwonèl la gen kapasite pou l elimine dechè k sou po a, ou kapab ajoute l ni nan chanpou ke w ap itilize, lwil sitwonèl la sitou, ni nan rens ke w ap itilize, ni nan savon likid ke w ap itilize pou kenbe po w an sante e kenbe po w fre. Si w gen pwoblèm tou cheve w ap kase fasil oubyen cheve w ap tonbe, gen dèfwa se maladi enfeksyon k fè sa, men gen dèfwa se strès ki fè sa, mete lwil sitwonèl la nan pwodui cheve ke w ap netwaye cheve w, l ap ede w kenbe cheve w an sante. Li bon tou pou ede moun ki genyen pyas oubyen moun ki genyen anpil kak nan tèt yo elimine bagay sa yo tou. Sitwonèl bon tou pou ede moun desann nivo vye kolestewòl yo, si kolestewòl ou twò wo oubyen si l pa kontwole, gras a anpil limonèn ki ladan l avèk anpil jeranyòl ke sitwonèl la genyen, l ap ede w desann move kolestewòl la pandan l ap ede w elve nivo bon kolestewòl ou, e konsa l ap ede w prevni pwoblèm sikilasyon avèk maladi kè. Sitwonèl bon tou pou ede moun desann tansyon yo. Li gen de mwayen ke l itilize pou l fè sa. Premyeman, sitwonèl gen kapasite diiretik, sa vle di l ap fè w pipi anpil e pi souvan. Konsa, l ap fè w elimine eksè sèl ki rete akimile nan kò w, k ap fè w kenbe vye likid ke kò a pa bezwen. Men dezyèm mwayen ke l itilize pou l ede w desann tansyon w, se ke li genyen kapasite pou l redui kantite enflamasyon ki anndan venn ou yo. Lè venn yo gen mwens enflamasyon, san an jwenn kote pou l sikile pi byen, ebyen konsa, l ap desann tansyon an tou, paske sikilasyon san an pi fasil. Sitwonèl ap ede moun ki gen anpil strès, moun ki soufri anpil anksyete, moun ki toujou irite, moun ki toujou fache. Si moun sa yo pran 3 a 6 gout lwil sitwonèl la, yo mele l ak losyon po ke yo itilize, yo gen dwa pase l sou po yo chak swa avan y al kouche, yo gen dwa bwè te sitwonèl la 2 fwa pa jou, yon tas te a 2 fwa pa jou, e yo gen dwa pran lwil sitwonèl la tou, yo mete nan yon air diffuser, epi rale lafimen sitwonèl la nan nen yo, l ap ede yo kontwole sentòm strès yo, e yo gen dwa pran ti boutèy lwil sitwonèl la, rale sant lan nan nen yo plizyè fwa pa jou, l ap ede yo kontwole strès yo tou. Sitwonèl gen yon bagay ki rele mircène avèk sitral ki ba l kapasite analjesik, sa vle di pou l redui doulè ki nan kò nou, l ap ede nou avèk maltèt, l ap ede nou avèk migrèn, l ap ede nou avèk doulè zo tankou rimatis, tankou atritis, tankou osteyoatritis, tankou zo anfle. L ap ede w si w gen kranp souvan. L ap sèvi w kòm yon muscle relaxer tou, paske gen de lè ou santi kò w rèd tankou se yon moun yo bat, ebyen ou ta dwe pran te sitwonèl la pou l ede w amelyore doulè sa tou. Lòt bagay sitwonèl la ap ede w fè, anpil fanm lè yo pral gen règ yo e lè yo gen règ yo, yo gen anpil doulè nan vant yo. Yo gen anpil kranp lè règ la pral vini. Si yo bwè youn a de tas te sitwonèl la youn a de jou avan règ la e kontinye l pandan yo gen règ la, ebyen l ap ede yo kontwole sentom noze, sentom anvi vomi, sentom yo fache, iritasyon, sentom yo pa anvi pale a pèsonn, ebyen l ap ede nou kontwole sentom sa yo si ou pran l avan règ la kòmanse, ou kontinye pran yon oubyen de tas te sitwonèl la. Si w vle fè yon lavman kò a san w pa elimine tout bon bagay ki nan sistèm ou, ou ta dwe pran te sitwonèl la pi souvan paske m te di nou l ap fè nou pipi plis, ebyen nan kapasite sa a l ap ede w netwaye kidne w, ren w, l ap ede w netwaye fwa w, l ap ede w netwaye pankreya w e konsa l ap ede w elimine anpil dechè a bakteri ki gen dwa akimile nan kò. Lòt bagay ou ka fè avèk sitwonèl la, ou ka itilize lwil la lè w ap netwaye kay ou tou, paske li gen yon bon sant tankou yon deyodoran k ap elimine bakteri e k ap elimine vye sant ki gen dwa nan kay oubyen kote ou menm w ap viv. Si kote w rete a tou gen anpil ensèk, gen anpil moustik, gen anpil marengwen, ebyen ou gen dwa pran lwil sitwonèl la, mele l avèk yon lòt lwil po, ou pase l sou ou, l ap fè ensèk sa yo rete lwen w e pa pike w. E m ap fè nou sonje gen anpil maladi. Anpil enfeksyon, se marengwen oubyen se moustik ki pwopaje yo, ki bay yo. Si kote w ye a gen anpil mouch, fò w chache konnen poukisa kote a gen anpil mouch, netwaye, mete klowòks, men ou gen dwa ajoute sitwonèl tou, l ap ede w tiye mouch sa yo tou, paske li bon anpil pou elimine jan de bèt sa yo. Prèske tout moun kapab pran te sitwonèl la, tout moun kapab itilize lwil sitwonèl la. Moun m ap konseye pa pran l twòp, se moun ki genyen tansyon yo toujou ba souvan. E moun sa yo, si w santi tèt ou toujou ap vire paske tansyon w ba, ou santi w fatige, ou pa gen enèji, ebyen ou ta dwe evite pran te sitwonèl la twòp paske li kapab desann tansyon. Aprè sa, tout moun kapab pran l, ni fi ni gason, ni fanm ansent, ni fanm k ap bay tete, ni timoun, ni granmoun, yo kapab itilize te sitwonèl la. Te a kòman pou fè li? Pran 3 a 6 branch sitwonèl la, mete l nan dlo, kite l bouyi pou 5 a 10 minit, pandan w ap kouvri l pou w pa pèdi kapasite oubyen byenfè lwil volatil ke l genyen yo. Epi apre sa w koule l, si se nan maten ou kapab pran l ni ak sèl oubyen ni ak siwo myèl, ou kapab bwè yon tas nan maten, ou kapab bwè yon tas avan w al kouche. Pifò lwil sitwonèl ke w jwenn sou Amazon oubyen yo vann yo, se lwil pou w itilize pou w pase sou po w. Men lè w ap itilize lwil sa a, fò w melanje l avèk yon lòt lwil ki gen dwa lwil masketi, ki gen dwa lwil kokoye, ki gen dwa lwil oliv. Si w mete 2 gout lwil sitwonèl la, mete 2 gout lòt lwil ke w ap itilize a, epi melanje l, pase l sou zo ki anfle a, zo k ap fè w mal la, kote ou bezwen tretman an, oubyen po kote ou gen enfeksyon an, oubyen po kote ou vle elimine rach, ou vle elimine enfeksyon sou po. Pa janm itilize lwil sitwonèl la pou kont li paske li twò pwisan, fòk ou melanje li avèk yon lòt lwil pou kapab dilye l. Si w ap chèche lwil sitwonèl la pou bwè l, fò w chèche l byen espesifik sou boutèy la, fòk li di ke lwil sa a ou kapab mete l nan bouch ou, ou kapab bwè l, paske pifò lwil yo, yo pa fèt pou yo bwè yo. Pifò lwil yo, se pou po, pifò lwil yo, se pou maladi zo, pifò lwil yo, se pou cheve, yo fè yo pou yo trete. Men genyen kèk ti lwil, fò w chèche l byen, ke w kapab bwè, ke w kapab mete nan bwason ke wa menm w ap konsime. M swete gras a konsèy sa yo, pwochèn fwa ou wè sitwonèl la, ou pa panse se raje li ye, menm jan mwen menm mwen te panse okòmansman lè m potko konnen l. E tout konsèy sa yo, se ede nou genyen konesans ki nesesè pou nou kapab fè prevansyon, pou n evite konplikasyon sante n, paske alafen, sante n se pi gwo byen ke n genyen, fò n fè tout sa n kapab pou n pwoteje l. Mwen menm, mwen se Doktè Kelly Dor, n ap wè nan yon lòt pwogram. Pase yon bon semèn.